Byenvini sou Radar Channel TV, chanèl pa w la, ki la pou enfòme w de tout sa ki bon nan peyi a. Mèsi paske w ap pran tan w pou gade tout videyo a, pa bliye abòne, kòmante, like pou ka resevwa tout dènye videyo. Ta sanble syèl la mare, gen yon move lapli k ap tonbe. Ta sanble pitit tè a vwayaje, men li p ap tounen. Michael Benjamin. Mikaben, yon kokennchenn pitit ki fèt pa bò isit nan Pòtoprens, nan lanne 1981. Se pitit gason Lionel Benjamin. Li te genyen 15 an sèlman lè l te gentan pran plim pou l ekri bèl mizik. Men, se nan konkou chante Nwèl nou ta pral fè konesans avè l. E depi lè sa, bradsou bradsa, li ta pral vini patrimwàn nou, zafè pa nou, e nou ta pral vini fanatik pa l. Mika, ou ekri anpil bèl mizik, ou bay anpil bon bit, ou chante tout stil avèk anpil lòt atis. Ou te louvri pòt bay tout moun nan tout peyi, tout kote, nan tout zile. Yo di se poliglòt ou te ye. E ou te pwouve l vre. Wi, ou te pale kat lang, anglè, fransè, kreyòl, panyòl. Ou te pase nan tout vil, nan tout peyi, pou w te pale de Ayiti cheri w. Ton bicolore sur ton dos. Dans ta tête, Haïti reste l'Eldorado, tant désiré, tant recherché. Wi, Ayiti sa a, vye frè. Se kote si w pa gason ou p ap ka kanpe. Si w pa konfle venn ou, ou p ap ka reziste. Ou te kwè nan mache chèche pa dòmi nan san soupe. Ou pa t sèlman vle chante, men sosyete a tou ou te vle ede. Ou ak fanmi w te mete sou pye yon total fondasyon yo te rele Ti Souf. Jodi a souf ou koupe. Vye frè m ap mande w, nan men kiyès fondasyon Ti Souf pral ye? Bay mouche Leta w te lonje men w nan lespwa pou yo te ede w reyalize rèv ou. Men ta sanble se te yon chèk lavoum, wi, yo te lonje ba w. Ou t ap swiv tras papa w ki te toujou kwè nan Ayiti l, ki te toujou vle fè kè nou kontan, ki te chante anpil chante Nwèl. Wi, li te toujou vle ke Nwèl nou bèl. Ou menm tou kwè nan bèl fanm ki nan peyi w. Se sa k fè w chante pou yo, fanm sa move. Ni fanm ni gason w pa janm denigre, timoun kou granmoun ka koute lè w ap chante. E ou chante pou Ayiti cheri w. Bèl mizik sa ki se Ayiti se. Yon bèl tèks ki gen nanm, ki gen fon, ki fè tout Ayisyen vibre. Se nan katrèdtan sèlman ou te mete kalte kokennchenn mizik sa kanpe. Se vre nan peyi Kanada ou t al fin etidye, men mayo ak drapo peyi w, sa ou pa janm negosye. Marye an 2020 ak Vanessa, bèl pitit fi w tonbe pandan lapli t ap tonbe. E jounen jodi, pandan w ale, pandan ou ale ansent. Rèv ou, ou kite l ansent pou ou. Wi, ou te yon papa, ou te yon atis, ou te mizisyen, ou t on bon zanmi tou. Mwen menm ak ou, nou konn reyalite peyi n. Ou te gentan fè 3 jou san manje, san dòmi, paske kouzen w yo kidnape, ki se monkonpè w, parenn pitit ou, bon zanmi w. Mikaben ke nou wè ki tonbe a, nan gwo konsè sa ke misye t ap fè avèk mesye Carimi yo, ke mwen konplimante, ki fè bèl bagay sa pou Ayiti. Misye se on nèg ki gen kouzen l ke yo kidnape depi 3 jou. Misye pa dòmi, misye strese. Kouzen sa a se tankou frè l li ye, ki batize pitit li, ki batize maryaj li. Mikaben pa t an eta ditou pou l te monte stage la. E se pou sa mwen vle ke nou konnen la a, fò nou voye yon mesaj pou nou di, Mika mouri nan pye travay li. Misye mouri son podyòm. Misye mouri nan pye travay li pou nou, pou Ayiti, a drapo l sou kou l. Men sa pa t anpeche Ayiti w al reprezante. Nan Accor Arena a Pari ou debake. Foul la ou fè tranble. Wi, se nan dat samdi 15 oktòb sa a. Se Mikaben ki la dirèkteman de Paris, nou pral byen fè l la nan Accor Arena Bercy avèk Carimi samdi 15 oktòb la, yo pral move so. Anpil love pou nou, bon bagay. 2022 sa ou ta pral tonbe. Wi, kriz kadyak pote w ale. Chè frè, si kriz la pote w ale, m ap di w Ayiti toujou nan kriz. Èske yo ka pote kò w pa bò isit? On peyi lòk, on peyi pa gen gaz. E nan fason w tonbe a n ap mande, konbyen nan nou k pou tonbe pou Ayiti delivre? Konbyen nan nou k pou tonbe pou Ayiti libere? Jouk kilè? Ki jenerasyon ki va wè Ayiti? Humm! Ke nou tout ap reve a. Grenn mesaj nou reyalize ke w kite, se ke ti nèg nwa gen pouvwa pou l reyini tout pèp sou latè, paske moun te sou tout kote, ann Afrik, Matinik, wi, nan tout zile, pou yo vin gade lè Ayisyen met tèt ansanm, kisa yo ka vann. Ou fè l ak Carimi, ou bay egzanp lan. Ebyen, se pou peyi a swiv ou. An nou bat pou nou ini nou. Nou di kouraj ak papa w Lionel Benjamin, yon lòt patrimwàn peyi an genyen. Kouraj ak madanm ou ak 3 lèzanj ke w kite l. Kouraj ak fanmi, zanmi, a tout lòt atis yo kite dlo nan je, ak jenès la ki debousole, ki sekwe, ak Ayiti chak jou k ap konte kadav ak blese. Syèl la move. Dlo nan je n pa sispann koule. Vye frè, ale an pè. Rèv ou yo lajenès pwomèt ou, y ap kontinye bouske yo. Kontinye sipòte chanèl la pandan nap pataje l abòne like epi ba nou konsèy tou.